Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapit 2 vèsè 10. Se Bondye ki fè nou nan Jezikri, li kreye nou pou nou kapab fè anpil bon zèv nan lavi nou, daprè sa li te pare davans pou nou te fè. Tit meditasyon an, Objektif ak plan Bondye. Bondye gen yon plan pou lavi nou, men nou bezwen objektif ki ede nou rete sou bon chemen an. Nan Jenèz 24, Abraram te pwouve sa byen. Li te konnen objektif li, li te kenbe konfyans li, li te fè yon plan epi li te fikse yon orè. Nou ta dwe swiv egzanp yo. Yon fwa nou konnen direksyon Bondye vle nou pran an, ebyen nou dwe premyeman gen yon ide egzat de objektif la, ki se yon misyon ki defini pou kapab ede nou peze objektivite Bondye prezante nou yo. Dezyèmman, nou ta sipoze gen lafwa ke nou pral reyisi atravè Kris la. Paske nou dwe gade egzakteman avni nan limyè prezans Bondye nou an, ki se yon resous inepwizab de pwomès ke li menm li arive fè nou yo. Twazyèmman, nou sipoze vle rekonfime egzakteman relasyon nou genyen ansanm avèk Bondye. Lanmou sakrifis ak etènèl li a, li pouse nou rete sou chimen li fikse pou nou an. Epi nou te ka di katriyèmman, nou sipoze mete yon liy aksyon. Eseye divize yon gwo objektif pe a pe, divize yo, epi kouvri chak etap ak yon lapriyè ki sensè pou kapab chèche enstriksyon Bondye a. E pou fini, ou sipoze gen yon orè. Dat yo ede nou avanse, epi yo ka ajiste e si sikonstans yo chanje ou pa. Èske ou menm ou avanse etap pa etap nan objektif Bondye genyen pou ou? Si ou pa fin sèten kijan pou w fè sa, eben, priye pou w kapab jwenn sajès Bondye, paske l ap kapab ede w atravè de Sentespri li, ki se Lespri de laverite. Ke Bondye beni nou.